jodi a ki se vandredi 17 janvye 2020, kote tout moun pare depi lè Florence fin anonse ke l ap lage videyo l la ki rele M pap pale twòp. Li te make ke l ap lage l a 8 è di swa. Donk vandredi, debi wikenn, tout Facebook la monopolize pou yo vin gade kisa Florence pote nan djakout li nan videyo sa. 8 è pase, nou poko wè videyo. Tout moun branche, countdown nan rive sou 0, tout moun di sa k ap pase, apa videyo poko lage. Nou konnen te deja gen sa fè twazyèm fwa ke videyo a di l ap lage, li te di l ap lage avan premye janvye, nou pa wè videyo. Epi li vin rasire fan li yo, nou konnen Florence ap travay byen pou nou, ke li pa fè videyo avèk iPhone. Donk sa, fò pran ti pasyans pou mwen, m te okipe tou, kòm mwen t ap host, mwen te Ayiti. Donk pran ti pasyans pou mwen, n ap vini a videyo a. Donk nan semèn nan, Florence parèt, li di l ap lage videyo a ankò. Bon, tout moun chita devan ekran yo ap tann videyo, chèche videyo, nou pa wè videyo. Lè aprè nou vin jwenn mesaj ki di mes amours n ap eskize m ke pa gen nou p ap ka lage videyo a pou koz copyright, fò nou met copyright sou li paske gen anpil moun ki pare pou y al bòykote videyo a oubyen pou y al pase l epi yo menm pou se yo ki gen laj pou fè lajan sou li paske Florence li te prepare pou l tou fè lajan sou videyo l sou YouTube. Nou wè kote subscriber Florence yo monte tou d'un kou. Mwen menm pèsonèlman m t al gade paj li an avan ke li te drop videyo a, li te a 16,000 subscribers. La, o moman aktyèl, pandan ke n ap pale, li nan 30,500 subscriber. M di kyèt, men popilasyon an nou eklere. Donk sa vle di vrèman Ayisyen tout kote. Nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou sou Instagram, Twitter. Lotrejou nou te wè se tout show a t ap pase sou Twitter, men aswè a se te sou YouTube. Tout moun te branche. Donk aprè, tout 9 è rive, videyo te anonse a 8 è. E Shell Kreyòl, nou konnen Shell Kreyòl se yon dam ki fè alyans avèk Florence, youn ap ede lòt, yo byen depi lontan. Li vin monte live, li di, oh, fanatik yo, n ap eskize nou, gen ti pwoblèm teknik, ke videyo a poko ka lage, men y ap travay fò fò pou videyo a lage aswè. Nan vwa Shell Kreyòl, ban m wè si m kapab pran l la pou nou. Nan vwa Shell Kreyòl, nou kapab wè Shell Kreyòl te vrèman, vrèman fristre ke sa ki pase videyo a. Nou menm nou pa t konn si se pwoblèm teknik, èske se moun Blondedy yo ki fè bloke l, des rumeurs k ap kouri. La, ban m al gade pou m montre nou si se la Shell te live. Shell te vrèman, vrèman, nou kapab wè nan vwa l kijan vwa l te ye. Bon, m pa wè live la. Wi, se te la. Wi, m panse se la. Non, se pa t la. Ok, m ap vini pou m wè kote se te yon audio ke li te fè. Bon, gen lè li efase l. Ok, n ap kontinye. Li efase l. Nou pral sou paj Florence lan pou nou kapab wè videyo a. Tout moun se kote videyo, kote videyo. Aprè nou vin jwenn yon mesaj Florence di videyo a lage! Videyo a deyò. It's out! Lè nou gade, n al gade, ban m wè, ban m tounen l, ban m al la, m pral montre nou videyo a. Videyo a di m p ap pale twòp, donk sa se la. Mwen mete l sou mute, kòm mwen di nou gen copyright. E n ap kite ti piblisite sa kòmanse pase, n ap skip. Ok. Videyo a, se yon videyo ki fèt pa Trillion Production. Se li yo menm ki fè videyo pou Arly Larivière, Roody Roodboy. Ok, tout suit. Bon, videyo a la. M ap fè yon ti play li tou piti, timoun, pou nou tande. Who are you? Who are you? Step back. Step back. What are you doing? I'm gonna help her. Please give her a chance. Please. Please, I'm begging you. I'm begging you. Just give her a chance. What did she do? What did she do? She's a thief. She's shoplifting at Walmart. Yeah. Oh my God, please give her a chance. Give her a chance. What? I'm gonna Ok, m retounen l ankò paske m pa konn sa k te pase la. I'm gonna give you a job, okay? You Haitian, Haitian? Okay, I'm gonna help you, okay? Ok, nou wè yon jèn fi ke polis arete daprè kòmansman videyo a, se yon ti dam ki al vòlè nan Walmart. E Florence ap pase, li wè sa, li kanpe, li mande, èske se ayisyèn ou ye? Ok, vini, m ap ba w djòb pou nou vin travay avè m, pou w pa fè sa ankò. L ap mande polisye yo, l ap sipliye yo. Mwen m pa konnen depi ki lè, paske mwen menm se analiz mwen vin fè, depi ki lè polisye konn tande sitwayen konsa ki ap di wi ba l yon chans, ba l yon chans pou l pa, pou yo ret sispann arestasyon an. Mwen m pa konnen. E si sa konn fèt, se nou menm ki pou ta di m, m pa konn si sa konn fèt, on senp moun wè y ap arete on moun, ou soti kote w soti, ou pa konnen kijan bagay la te ye, ou vini ou di pa arete l, pa arete l, m ap ba l on djòb. Sa la se premye bagay ke mwen wè, pito l te di se zanmi m li ye, mwen rekonèt li, silvouplè, li gen pwoblèm, se sa k fè li vin e li vin vòlè, swa li bezwen bagay pou pitit li, li pa gen lajan, li gen pwoblèm, swa mari l ap bat li, mari l p ap travay, se sa k fè l vin vòlè. Mwen m konprann sijè sa t ap mye ke yon moun k ap pase nan lari ki wè. Lè konsa polis yo dèfwa, depi w pale ou di se pou timoun, mwen m konn wè sa nan film, yo konn lage moun nan, yo konn menm ba moun nan lajan pou li al achte bagay, si se manje w t ap vòlè pou pitit ou, bon yo di w e yo lage moun nan. Men pou yon moun ki al vòlè kosmetik, m pa konnen, bagay pwodui pou fè l bèl, epi moun nan vrèman gade cheve l, plim je l prèske depase e peyi a. M pa kwè ke on senp moun ki mande padon, Florence mande padon pou li, di silvouplè, m ap ba l djòb pou yo lage l. Bon, amwen ke se de jèn polisye nou wè gen yon jèn, yon granmoun, m pa konnen, ki dwe ta pran feeling nan dam nan, ki di bon, nou p ap arete manmzèl, n ap koute yo, n ap ba l yon chans, kòm yo di tout moun gen dwa a yon chans. Se sa nou tande polis la di. An nou tande. Okay, baby? Girl, you're free. Get out of here. Go. Hey, girl. One chance. Don't do it no more. Ti cheri, sa k pase w? Poukisa w al vòlè nan Walmart la la? M pa vòlè. Ou pa oblije vòlè, ou se yon bèl tifi, ok? M gon konpayi ki rele Siret Kosmetik, m pral fè w travay avè m epi m pral aprann ou fè biznis, ok? Pou w pa janm vòlè ankò. Pa janm fè bagay konsa, ok? Ok, jèn fi pa vòlè, tande? Mèsi. Ok, cheri. M pa konprann vizaj fi a. Bon, mwen Florence byen act, li byen act la, li di konsa e m pral ba w travay pou travay ansanm avèk mwen, pou pa vòlè, jèn fi pa vòlè. Men m wè moun sa ki jwe wòl Blondedy a, m wè yon jan dwòl, m wè l ta sanble yon trans jan, tankou yon gason ki vin tounen fanm. An nou gade l. Alright, m ap ede w. Bon, la, mwen poz li paske m ap mute li pou copyright, pou lajan yo pa al jwenn Florence. Donk, kòm li te byen mete, li merite l, se travay li, se fwi travay li. Donk, m ap jis play epi m ap pale, men nou p ap tande mizik lan akoz de copyright. E nou wè, jan m te di nou, se Smith Etienne ki gen Smitty I Produce. Donk, se li menm vrèman ki ap fè kokennchenn bèl travay sa nan tout videyo nou wè k ap mennen Ayiti yo. Mesye sa, kon nou wè Florence la, mon Dieu, avèk yon tenue de pye poul, an gwo e pye poul, nou wè ap konte lajan an mòd Cardi B, an mòd chantez amerikèn yo. N ap gade, nou wè se yon lòt Florence. Sa se Blaze One featuring Blaze One. Blaze One, se li menm Haitian Fresh ap push. Nou wè la, gade Florence. Mwen m renmen sa. M renmen tenue an k sou li a. Se moun, sans vous cacher, mwen renmen tenue nwa e blan sa, kote l chita sou Ferrari an. M p ap ba nou manti. Lòt tenue yo, nana pa twòp la. M renmen vès ble a. Men tenue nwa e blan, waw, se pa m nan sa. Avèk bòt, ou wè se yon boss lady k ap act. Nou wè yon Florence ki chanje, yon Florence ki ouvè. Depi bagay ki te pase Ayiti yo, genlè Florence vin konprann game nan. Pou w kapab fè atis, fò w pa timid, fò w ouvè le kò. E lè m di ouvè le kò a, fò w byen ouvè l. Se pa sa k te pase sou sèn yo, nou p ap tounen ankò. Men la, mwen renmen jan l act la. Gade, mwen m renmen tenue nwa e blan an menm jan dèyè l parèt ladann nan, ou wè kòmsi bagay yo byen tonbe. La nou sonje lè Blondedy te konn ap pwomote biznis sirèt la ansanm avè l, ti dam sa reprezante Blondedy. Nou wè lè Blondedy te fè videyo l lan ansanm avèk Fantom, li te pran yon moun ki t ap chante. Site non m, site non m, se Florence. Donk Florence prepare li vin bay repons pa l. N ap swiv la, nou wè kote l boule tifi a tèlman kontan, li nou te sonje ti bif ki te gen sou Twitter a, kote l te di se li k bòs li siyen chèk, te gon afè de kilòt tou, m pa t panse afè kilòt la t ap retounen. Donk afè kilòt la retounen. Men nou wè ke m pa kwè se konsa sèn nan te pase, ke l te nan pouse Blondedy, gen ti bagay ki manke, fò l te montre ke fò l te montre kote lè l t ap fire Blondedy, li te di bon li pa nan sirèt kosmetik, li te byen fè l byen kalm. Pou nan videyo a, nou wè se on lòt jan li act. Donk sa vle di li di, w ap ridikilize m, ou rele m ti mamoun, ou rele m matant, ou rele m lavodri nan videyo, donk mwen pare pou ou, m vin met nan bòl ou. Donk nou konnen Queen Blondedy li menm, li pa janm vale anyen pou moun. Lè l tande ke Florence gen videyo l pral sòti, li menm tou l te gentan prepare yon bagay. Li te gentan prepare yon bagay depi jan m te wè l, m wè l al di e si nou pare ban m share pataj Netòz nou pare. Depi lè m wè sa m di humm! M tande 500 share pataje avan 8 è let's go. Donk depi lè sa m di gon bagay k ap kuit. Gon bagay Queen nan ap kuit paske Florence ap pare, li menm l ap prepare an fòs, genlè l ap sote yon videyo pou ke spotlight la rete sou li olye ke se Florence nou te wè sou Twitter, se konsa paske Queen nan li toujou renmen, bon Blondedy Ferdinand li renmen se li pou y ap gade. Se li k pou toujou an avansèn. M pa konn si se paske se aktris li ye, li toujou vle spotlight la ret sou li. Donk Florence di pa gen bagay konsa ti cheri. Nou wè l gentan kouri al fè yon tout moun panse se yon gwo videyo k ap lage alòske se yon piblisite li lage pou yon wouj a lèv li pral soti ki rele Blonde Mart. Sa vle di li ridikilize tout sa Florence sot fè yo ki ap di l konsa ke li t al vòlè nan Walmart. M ap fè yon ti play li pou nou, pou n kapab wè kijan sa te ye. Tout moun te mobilize pandan Florence fin lage, yo di 1 a 0, n ap tann Queen nan, sa kijan bagay yo pral ye. Donk sa se toujou ti videyo, se konsa moun yo fè kòb yo sou YouTube. Gen ti videyo ki pase la, n ap skip pou nou tonbe. Nou wè yon sak Gucci. Yon bèl madam avèk yon rad wouj avèk yon soulye Louboutin, red bottom, plen tatou, trè bèl, ki nan Walmart k ap shopping. An nou gade sa k pral pase. Lè nou gade, nou wè jan ke li pran. Sa se nan ale Maybelline, si zye m bon. Se nan ale Maybelline nan li ye, li pran, m pa konnen sa l pran, si se yon fondten, si se yon wouj a lèv. La li rive, l al pran yon poudre nan, genlè mwen kwè se Maybelline ankò. M pa konnen. Bon, yonn nan yo. L al pran yon poud, l ap veye moun, te gen lòt moun nan ale a, li veye l, li veye l, li pral fè yon jan pou l antre l nan sak li. Li vire gade dèyè, oke, pa gen moun k ap gade, men fò w sonje gen kamera, pa gen moun, men ou bliye tèt ou ti cheri, gen kamera. Menm si w wè pa gen, li gade ankò, li vin fè anplèt li, paske men, li ridikilize. Mwen wè se kòmsi yon bagay sarkastik, paske yon moun ki gen valiz Gucci, soulye Louboutin, byen abiye konsa, ki rantre, bon se jis pou plezi. Gen de moun menm, mwen m konn wè de seri, gen moun ki al vòlè, se jis pou plezi, paske yo di magazen yo fè twòp kòb, lide yo di yo, yo antre, yo pran, y al vòlè. Donk, la nou wè l ap kouri, li soti deyò, l ap kouri, sa vle di l fin rive, bon l pran ti sa l te bezwen yo, l ap soti, pa gen moun ki wè l, yo pa rele l, dwe ka pa gen kamera ki te bò la, donk li retire soulye nan pye l, l ap kouri. M pa konn poukisa l ap kouri, èske l te wè moun k ap kouri dèyè l ki fè l tonbe ap kouri retire soulye a, men soulye a gwo papa. Ki nimewo pye Queen nan? Bon, nou wè la gen 2 moun pandan l ap kouri, m pa konnen si se sekirite, bon polisye, nou wè gen yon machin sirèn, polisye yo wè l ap kouri, yo sispèk, yo rete l, men la m wè ti sèn nan pa byen, paske w poko fouye moun nan w gentan ap menote l. An nou fè yon ti play. Eskize m ap son an. Nou wè la, polisye yo pran l, yo arete li ale. Lè nou panse se te yon videyo, enben se Blonde Mop. Donk se yon wouj a lèv ke Queen Blondedy pral sòti. Nou konnen Blondedy toujou pran avantaj nan tout sa ke y ap eseye pale l mal, ridikilize l. Toujou pran avantaj de sa. Antouka mwen wè se li vrèman se yon fi ki smart, vrèman, vrèman entelijan. Donk ki fè ke tout sa yo vle tounen mal kontre li, li menm li retounen yo pou l ridikilize yo epi pou l fè lajan avèk yo. M t al gade paj li an toutswit, lè m monte, toutswit m al gade m wè li gentan ap fè pre-order. Sa se moun ki ap achte Blonde Mop. Nou wè gen yon moun ki achte pou 48 dola, gen yon moun ki achte pou 37, 26, 46, 123. Donk sa vle di Blondedinators yo sipòte Blondedy. Pa gen Blondedy san Blondedinators. Vrèman se konsa pou moun renmen moun. Si Blondedy kapab fè tout bagay sa yo, nou konnen Blondedinators yo kanpe rèd avè l. Donk, Blondedinators yo, yo pa pè envesti nan Blondedy. Yo toujou la sipòte l nan tout sa ap fè. Se pou sa lè l rankontre yo, li ba yo anpil love. Anpil love nou wè ke li toujou ap bay. Donk, vrèman, sa m pral sou lòt paj li a, li pa tèlman gen moun, li pa kite anpil moun poste sou paj Blondedy Shop la. Li plis kite moun, paske gen paj sa sètifye, gen twòp followers. Se sou paj Blondedy Ferdinand, vrèman kite moun mete nenpòt tenten. La nou wè l avèk yon ti rad nwa, epi avèk ti tenis, m pa konnen si se Balenciaga. Donk, an nou gade moun ki gentan ap fè pèman PayPal. Li montre ke biznis la ap mache. W ap ridikilize l, w ap di l vòlè nan Walmart, biznis li ap mache, l ap fè lajan. Ok, sa se tout staff moun yo ki te jwe wòl polis. Sa se manman Blondedy. E, donk, wi, manman Blondedy ansanm avèk moun yo ki te jwe wòl polis la. Donk, sa Mazora di la, Mèsi wi Flo, kòm Blondy pat vle ban nou twalèt la, ou lage l nan figi nou, ou menm lanmèd. Èske vrèman se Mazora oubyen kounye a tout moun yo itilize non moun pou yo fè paj, yo pran foto, men m pa konnen vrèman èske se Mazora k ap di sa. Nou konnen gon videyo twalèt Blondedy te di l ap lage bagay ki te pase nan twalèt, pa t janm genyen, donk yo di Florence, sa vle di videyo l la pa bon? Se sa nou vle di la, Mazora? Donk, ann al gade reyaksyon moun yo, Flo Nation yo. Nou konn Flo Nation yo, yo kontan aswè a. Y ap banbile paske Florence resi lage videyo a. Gon pakèt Flo Nation ki di konsa, li te mèt nenpòt lè l ye a, yo t ap tann Florence lage videyo a. Yo konnen ke gen pwoblèm. Ok, m pral pran lòt paj la pito, ki gen plis fan. Nou konnen ke se Flo Nation yo ye, se yo k pou sipòte. Donk nou konnen gen 2 kan sou Facebook la. Gen Flo Nation, Blondedinators. Donk si yon moun ou pa konnen sa, ou p ap fè hit. Se sa m di, ou pa alamòd. Paske la, medam yo kenbe Facebook la pou yo, se yo k ap anime HMI la. Mesye yo dòmi deyò. E ann gade kisa ki te genyen sou Flo Nation yo, sa sa ye la? Oh mon Dieu, se konsa moun yo t ap tann YouTube la avèk diven, flè, Flo Nation yo ap fete tèlman yo kontan videyo Flo a. Ann gade ankò. Mwen chita la m ap tann videyo Florence lan. Men gen anpil ki te kòmanse pral desi wi. Paske yo pa ka tann, yo panse ke vrèman videyo a p ap sòti 8 è, 8 è edmi, 9 è, pa gen videyo. Donk finalman videyo a soti ki rele M p ap pale twòp. Sa se Tory, genlè pa vrèman gen bagay sou paj sa non. Bon, se lòt la pou m al dèyè l. Flo Nation Fan Group, pou n wè reyaksyon Flo Nation yo. Genlè sa pi aktif, lòt la Florence. Y ap fè plan jodi a pou yo kraze Florence, Flo Nation mobilize. Ok, rete fokis, pa ebranle a nenpòt sa yo mete deyò. Florence li ye jodi a, kiyès ki avèk Florence? La se yonn nan admin paj la ki rele Farah Alcide k ap mobilize. Sa se Blaze One, nou wè y ap bay Blaze One love. Blaze One se li ki featuring nan videyo M p ap pale twòp la, se li menm ki. Li byen pase, m kapab di li byen pase nan videyo a, li mete Florence an konfyans, Florence byen, e nou wè pa gen timidite, li byen alèz nan videyo a. An m tounen l. Sa se Haitian Fresh. Pou moun ki pa konnen Haitian Fresh, li menm tou, li bay patisipasyon, sipò l nan videyo a, epi li menm l ap push Blaze One, li gen pou l fè Blaze One fè yon videyo avèk yon gwo rapè ameriken, se sa ke l di, nou menm n ap tann. Se la nou ye, zen pete nan Choublak se je w, e n ap veye tout sa k ap pase pou ou. E ban m gade ankò, la se Reggie, nou konnen Reggie Mix de Boston, ki se zanmi Pè Jojo, se yon DJ. Donk Reggie Mix la, tout moun te mobilize devan lakay yo, sa ki pa al travay, sa ki nan travay kouri al nan twalèt, al gade ti videyo a. Konbyen fwa m gade videyo a menm jan avè m? Sa vle di yo di anpil moun ki gade videyo a san rete. Sa se Haitian Fresh. Nou konnen Blaze One se atis pa l, se atis l ap push, l ap pwodui Blaze One. Donk li te mobilize pou l wè bèl travay ke Blaze One te fè nan videyo sa. M ap tounen ankò sou paj Mrs. L Luce pou nou kapab wè. M ap kite nou wè kèlke ti sekans nan videyo a, men m p ap kite son parèt, paske nou konnen Florence te di ke li te mete copyright sou li, donk si m kite l play, se lave men siye atè, kòb yo se Florence yo pral jwenn. Bon, m skip ad. Ok, sa Trilon Production, kòm mwen di nou, Productions, se li menm ki fè pou Roody Roodboy, tout moun, se frè, ok. M ap avanse l kòm nou te wè sa, nou te tande sa yo deja. M ap avanse l pou nou wè. Ok, la nou wè se li bay ti dam nan travay, epi nou wè se pa menm ti dam nan. Genlè ti dam nan kòmanse chanje, ap chanje cheve. Nou konnen Florence ap vann riske e cheve, li menm ak kouzin li. Donk sa vle di l ap monte. Mwen m renmen teni nwa e blan. M renmen teni nwa e blan pye poul la vrèman. Li fè grand dam. Li fè CEO, li fè boss. Moun ki chwazi stilis, paske m wè l te remèsye yon stilis sou Instagram, moun ki chwazi e teni an pou li byen chwazi. Vrèman byen chwazi, mwen se sèlman teni sa ke m renmen nan tout videyo a. M vrèman renmen l, bòt la, jan l tonbe sou Florence lan, vès la, vrèman li anfòm. La nou wè li peye chèk li. Oh! Non, m panse gon ti fay nan videyo a. Paske lè Florence, lè Blondedy t ap fè live li bay kilòt sa te parèt, li pa t ap fè l nan biwo Florence. Li t ap fè l lakay li nan chanm li. Sa s on ti fay. S on ti fay e bon, kòm li te vle fè l parèt, fè l soti nan videyo a, men li dwe pa wè kijan pou l ta fè l parèt. Li ta sipoze fè dam nan ap fè on live nan chanm li, lakay li, e ke kilòt la te retire l sou li, epi l ap montre waist trainer a, epi donk, gon bagay ki parèt nan kilòt la ke tout moun sezi. Bon, avèk sa, e nou konnen Blondedy pa may, li kontinye fè live li, li te ka sispann live la. Ann gade, videyo a prèske fini. La Blaze One, Florence avèk de ti barèt li ki make boss, li met lang li deyò, sentiwon Moschino, e Ferrari, donk sa vle di se boss nou wè. Lajan, tout bagay ki koute nou wè yo nan videyo a. Zanmi, se pi, nou kapab di videyo a, se yon videyo ki à la hauteur, sa vle di, m ap di kalite. M p ap di sa ki à l'intérieur de videyo a, kalite yo, kalite imaj yo, son yo, nou wè se tankou videyo entènasyonal. Ok, donk li pran, li te pran tan, men nou wè, e soulye Yves Saint Laurent, sandal Yves Saint Laurent, se vrèman se bagay afè bòs nou wè la k ap regle. Vrèman. Ferrari ankò, Blaze One menm fin wè mò, Haitian Fresh voye di Blaze One free avèk des tenues. Konnen Haitian Fresh toujou ap pwomote Ayiti, nou wè gwo chèn avèk palmis. Donk, videyo a fini. Mwen, kisa m ta ba nou ankò? Donk nou la, n ap wè si Queen Blondedy gen lòt videyo ke li pral sòti. Donk n ap tann ki replik k ap vini. Se kòmsi se yon feyton. Nou konnen si yon moun ou manke yon pati, ou dòmi deyò. Se yon feyton, youn pouse, lòt la pouse, men m pa konnen a nan pli fini, se kilè bagay sa ap fini, pou chak moun fokis sou karyè yo, pou yo kòmanse ba nou bon bagay. Bon, m panse a un moment donné la, se pou moun yo sispann. sispann, sispann panse a karyè yo, bagay bif sa, fò l fini, nou nan 2020, ok, chak moun fin bay repons, m pa kwè Queen nan deja fè, li ridikilize l avèk bagay Blonde Monthly, piblisite Blonde Monthly ke li fè sòti, donk, ke bagay sa fini, ke medam yo fokis sou biznis, sou karyè yo, aprann chante, al travay vwa nou medam, pou nou ka bay gason nan HMI la challenge. Mwen se sa ke m swete nou, pou nou sispann afè bif sa. Wi, nou mete amizman sou Facebook la, wi, tout moun kontan, tout moun ap amize yo, tanto ou nan paj sa, w al wè sa ki di, ou nan lòt, ou tounen lòt bò, w ap wè sa ki di. Men m ta swete ke sa fini la, ke l fini, nou 1 a 1, youn fè, youn bay repons, ou 2 a 1, ou 2 2, se fini la, fokis sou karyè nou, fokis sou lòt bagay, fokis sou biznis nou. Ok, donk se te Zen Pete nan Choublak. Si nou renmen ti videyo, pa bliye subscribe pou moun ki poko subscribe yo. Pataje videyo a nan tout gwoup WhatsApp e Messenger. Donk, se konsa nou kapab sipòte nou, nou menm n ap toujou la pou nou fè w pa manke anyen nan fè ti analiz nou. Paske nou menm nou pa nan patipri, nou la se plezi nou vin bay. Chak moun ou fè sa, nou pale de li. Ou fè yon bon kou, yon bon bagay, nou pale de li. Ou fè yon move bagay, ou mal pase, nou pale de li. Donk, antouka, tout moun, mwen swete nou pase yon bon wikenn. Si gen bagay k ap dewoule nan wikenn nan, m ap vini. Pa bliye al subscribe chanèl la. Se te Zen Pete nan Choublak.